Sa k pase? Kòman w ye? Oh, ou pa konnen m t al travay, bebe? Wi, m konnen travay ou t al travay, men kilè l ye la? Kòman sa? Sa vle ou pa rele m, ou pa ekri m, mwen menm m ap plede fè tèt cho lakay la paske se yon bagay ou fè nan lari a epi ou menm kisa w t ap fè nan lari a? Men ou konnen ki kote m t ale, bebe? Wi, m konnen se travay ou t al travay. Ah, e a lè sa travay la fini? Men, ban m eksplike w. Yo te rele m, gen yon livrezon yo t ap fè pou travay la. Men se ou menm pou ki te fè sa la vre? Non, m t ap tann yo. Travay sa kòmanse ap egzajere, ou konnen sa? Bon, de tout fason, mwen menm m pa t ap rete nan kay sa pou kòm m te gentan chèche moun pou m mete la. Kisa l ap di la? Ou gen nan raje. Kòman w te pran moun te met dòmi la? Kòman sa? Wi, oh. An m ta rete la pou pa? Ou konnen m pa t ap janm vini retounen ankò. M pa konnen non, kilè. Ranje kò w. Sa k ap pran la? Kote moun sa ye? Oh. An sa vle di w panse m ta rete la pou pa? Ki bò? Ah, chèche, chèche. Kote gen moun sa? M pa konprann non. Ou pa konprann kisa w panse se te vre? Hein? Ah, kounye a e jwe w ap jwe avè m la? Non, e pa jwe m ap jwe, kounye a w ap pran lè se travay pou rive lakay lan bonè. Ou pa gen pwoblèm wi. Tout bon? Oh, m tande gen moun vin la. Ou poko anyen. Fè espò, tande tifi. Se vre, ou sot travay, ou pran tout tan nan lari an, kòmsi ou pa t konnen m te lakay lan pou pa w? Men kòman m te fatige, lè w pa t ap vin ban m sezisman sa. Ebyen, fè ti chita non. Ou pa pran ti ji? Talè, m fatige. Ah. E kòman travay la te ye? Oh, m pa di w bagay yo t ap pote yo pa t menm pote yo menm. E ou fè tout tan sa? Wi, yo te fè nou rete di bagay yo ap vini fè yon pakèt tan. Ou konnen m pa t ka ale, m pa t vle vire epi pou yo te retounen a bagay yo. Epi, ou konnen nan moman sa a fò m obeyi avèk moun yo paske Wi, wi, m konprann. Bagay sa moun sa yo fè pou nou, nou p ap jwenn yo non nan men lòt moun. Ou konprann? Wè, ou gen rezon. Ya, ou te manje? Wi. Bon, ou pa la, ou manje. Oh, m pa ka rete ak grangou la toujou non. Ebyen, ok, bebe. Dakò. Oh, sa w ap fè la? Oh oh! Men tenten. E pa se nan lari w ap dòmi kounye a menn? Sa ki la wi? Sa ki la? Poze menn. Poze la wi. Oh oh! Ki bò sa? Hey bon. Sa di nan lari? Nan lari m ap dòmi. Gade wè la, tèt mwen bon fason la. Kè m fè m mal pou ou, kè m fè m mal pou ou. Pou ki sa tèt ou fè mal la? Non monchè wè la tèt mwen bon fason la. Kounye a se nan lari w ap dòmi? Ah, ki bò sa? Mwen wè mwen menm, m ka dòmi kote m vle. Baby, mon amour, baby, ou pa leve? Hein? Kite m dòmi. Leve. Talè m ap leve, talè. Vini, m gon bagay pou m di w. Talè. M ap tann ou nan salon an, fè rapid. Dakò? Bon, mwen ka dòmi kote m vle paske mwen menm, nou pa fè m anyen nan lari a. Bon, mwen eseye dòmi nan lari a. Ah bon? Eben, se laverite sa moun yo di a. Bann chanprèl pa pran moun fou. Oh, sa w vle di la? Ou vle di e moun fou m ye? Mwen monchè, m pa moun fou monchè, m pa moun fou. Ou eseye dòmi pou mwen, ou pa ka dòmi nan lari a. Ou gen rezon tèt bon. Oh, oh, Shanta. Cheri, ou la? Oh, ou gen rezon. Ban m, mwen vini mennen w lakay ou. Non, m pa t ale, m pa t ale, m pa t ale, m pa t ale, m pa t ale. E pa misye fin fou nèt. Fou? Non, monchè, m pa fou. Sa di w kwè de sa w ap di a, m pa fou. Bon. Ann ale nèt, ban m mennen w lakay ou. M pa t ale, m pa t ale, m pa t ale. Antoulèka tèt bon, m kite w la. Non, m pa t ale. Na wè. M pa t ale. Gade, gade misye. M ap jere bras mwen, nèg la wè m kouche, li di konsa ou se moun fou. Mesye! Nèg la pran, gade, gade misye, kite nèg la ale. M ap jere bras mwen mesye. Chéri. Mon amour. Ki pase ou pa t vle leve jodi an? Ah, m te gen anpil dòmi toujou. Ou pa t menm vle kite m dòmi an. Non, menm. Ou menm ki pa t vle dòmi. Non, sa pa ou menm ki pa t vle kite m dòmi. Wi. E, men sa m te vle di w la, ou konnen. M t ap panse depi yè e pou m wè nan ki fason e nou te ka rezoud bagay sa. M t ap panse nan mwayen ki pi fasil nou te ka fè sa. Men de ki sa w vle pale la? Ou konnen, depi byen lontan rèv mwen se te pou nou ansanm, pou nou viv ansanm. Jan nou ye la. Men, li pa fason li ye a la. Fason ou vini an, nou pa gen, se pa t sa ki te rèv mwen. Men, de ki, m pa konprann ou toujou. Rèv ou se te pou n ap viv ansanm. Wi. Men n ap viv. M kontinye rèv sa tou. Wi, men ki pwoblèm ou gen kounye a la ankò? Ke se pa sa ou te vle, yon pi bon, lòt fason, sesi, sela. Ou gentan bouke, ou di mwen, m pa konprann. Non, non, e pa sa m te di. Lè m di w e pa t konsa m te vle l lan, fason ou vini an, manman w pa t aksepte, malgre li t mete w deyò, men li pa t voye w vin jwenn mwen. Kounye a, fòk nou panse yon fason pou ou ka rekonsilye avèk manman w. Bon, m pa gen pwoblèm ak sa. Swa ou pale avè l, m pa konnen kòman n ap fè sa. Si pou w ale lakay li a, epi pou w chèche mwayen pou w ka pale avè l epi pou w eksplike l, mwen kwè l ap padone w paske ou deja pitit li. Wi, mwen te kwè sa. Yo Junior menm, kòman lari a ye konsa menm? Gad kòman lari a ye menm, menm yon ti bras m pa ka jwenn non menm. Te gen lide m fè yon bagay menm. Ey, pandan m ap di sa, ou pa wè Kendy? M te wè misye maten an, m wè l t ap pase bò lakay la, l ta prale. M te wè misye. Misye fòkè menm. Matant misye fè yon kòb ba li pou l fè yon depo. M mande misye nan kòb la prete. M di misye m ap met sou li ba li. Ou konn misye di m non, o, matant li fè l konfyans, li pa vle pou m pa ba l kòb la. Misye ban m yon pakèt pawòl menm. E sa m te vle di w. Oh, epi ou gentan fè kè m sote w ap pase yon bann ban m, m panse e kite w te vle kite avè m tout sa la. Oh, poukisa la vle di? Bon, m pa konnen, gason, gason se konsa. Yo ka yon moun, de twa jou gentan bouke, se pa sa ou te vle, se non, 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 non. Pa panse mal, ou toujou ap panse bagay ki negatif. Bon, alò eskize m, paske mwen menm se sa m te gentan panse. Men pa fè sa. Non, nèg sa yo konsa yo ye, nèg sa yo konsa yo ye menn. Waw, gade yon bèl ti fanm menn. Gen afè wi. Gen bras, timoun, gade yon bras. Kèt bras. Kèt, sa m te di w, m pa di w gen bras menn. E wè kòman ou ka ale kote l, m pa konnen. Si se lè w ap sot lekòl demen oubyen. Non, bon, demen si Dye vle pandan m ap soti lekòl, m ap tou pase lakay la. M konnen nan jou sa yo l ap lakay la. M ap tou pase wè l, m pa konnen. Chèche yon mwayen kanmenm. Pale avè l. Paske m pa vle pou w al nan pwoblèm ankò. Se sa w te anvi di m nan w te fè m al leve nan dòmi konsa? Paske pawòl sa pa pawòl chanm. Oh! Li pa pa oh! Nou ka pale tout kote. Men sa m di w, gade yon bras menm, kounya sa m panse menm. Ban mwen. Ah, ti telefòn ki nan men m nan la. Kenbe l, kenbe l konsa. Se pa ki telefòn? Sa w pral fè avè l? Ou pral vann li? Ah, oh. Pa nou se pran telefòn sa nou pral vann li, nou pral fè bras. Nou pa pral vann li non. Non monchè, se pa kounya la, wi, nou pral vann li, men pa kounya la. Nou pa pral vann li, ou pral vann li, ban mwen. Wi, nou pral vann li, ou pa wè men. Pa ti telefòn non men, nou pa jere men. M ap pote l ba li, tande. Ah, kòman w ap pote l ba li? M ap pote l ba li, fòk ou gen nanm menn. E pa sa, non, e sa w pa rele gen lespri non menn. Non, m konprann, m konnen. Si e yon telefòn paw ki te tonbe atè, nan moman w ye la, ou t ap kache yon telefòn? Ah non monchè, bon kounya m fè di konsa kounya bras nou pa jere bras sa men. Gade misye men. Non, men lè nou nan chanm nan ou ka. M ka kisa? Ou pa twò serye. Oh, pa fè sa w ap jwe bebe. M konnen lè w nan chanm nan ou pa serye. Oh! Kounya w ap di m pa serye? Oubyen ou menm pa serye? Ou menm ou pa serye la nan sè m nan. M ba w gen. Epi m grangou la. Ah, ok, kisa n pral fè pou dejene? M pa konnen. Ok, men. Ok, dakò, m pral gade. M ap vin ede w talè, men. Oh, sa ou te ka fè l jodi a, yè se mwen ki te fè l. Non, m ap fè l demen. Ok, love you. Demwazèl! Bonswa. Ou pa konn telefòn sa? Ah. M wè ou t ap lase tenis ou anba, m wè telefòn nan tonbe. M panse se pou ou, gade pou wè. Oh! M pa wè sa se tonbe non, paske m t ap lase tenis la. M wè l tonbe epi depi talè a m t ap rele w, m wè ou pa t tande. M pa t tande. Men li. Oh, mèsi anpil wi. Ou se yon bon moun anpil wi. Se pa tout moun ki t ap fout ban nou sèvis sa, ni telefòn tou. Non, paske m wè e lasèt la w t ap lase epi m wè l tonbe, epi m wè m kouri pote l ba ou. Mèsi anpil, ou se yon bon moun. Non, pa gen pwoblèm. Sheina, ban m di pwoblèm. Mwen swiv adrès ou te voye ban m nan wi. Mwen pral deplase, fòk ou kanpe sou lari a lè m ap pase pou w kapab wè m paske ou konnen mwen pa vle pèdi. Ah ok chéri, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou devan. Depi w ap pase, w ap tou wè m kote m kanpe a. Ban m al tann ou. Ah ebyen ok, mèsi paske m wè w trè janti. M ta swete rewè w ankò men menm si e pa telefòn ou k tonbe. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Dakò. Pase bòn jounen. Ok, ou menm tou. Dakò. Men, eskize m wi, ou ka ban m nimewo w pou nou kapab pale pi plis? Ah, ban m mete l pou ou. Gayou! E la wi cheri. Kòman ye kòkòt? Oh, pa di sa cheri. A pa ta rele w epi w rele nan wi. Pa kriye non. Wa mentnan se Junior. Ok, mèsi anpil wi. Dakò. Ale a vous aussi. Pase bòn jounen. Ok, ou menm tou. Dakò. Gade kòman m jwenn yon ti bras mwen menm, hein. Mwen gad kòman lari a ye, m jwenn yon bras nèg la fè m pèdi, hein. Kounye a sa pou m fè avèk nèg sa yo? M jwenn yon ti bras mwen konsa wi, pran li la, li gade pran li pati la. M pran ti bras konsa. E la la pa menm bon pou mwen. Paske m pa janm tande w fè se pou m mwen bwè yon bouch mwen konsa. E ou menm sa va pou mwen? E bon kite kay kote w te ye anba. Mwen panse se nan kafou a Bebito te ye. Ou konnen pitit sa se yon istori. Koz ke ou sonje dènye fwa ou te mete m deyò lekòl la. Kounye a Bebito al chèche travay, li tou jwenn yon ti travay piti. Kounye a, bon bagay la pa si tèlman bon non, men mye ke jan l te ye a, wè. Men kay ou vrèman bèl. Mèsi. Mwen renmen la. Ah, non, se te vrèman bon. Pa gen lòt chwa. Kote Bebeto, kisa l fè, kòman l ye menm? Li byen wi, li la, m pa konn si l ap dòmi. Chéri! Mon amour. Oh, men Gayou la wi. Ah ok, m ap vini. Kisa pou fè avèk sa? Oh, sot ale wi. Ah, kisa w ale fè? Mwen ak yon bras konsa m jwenn mwen gen. Yon bras konsa w fè m pèdi bras sa. Kòman m fè w pèdi bras sa? E konnya l ap ye mwen ki egare. Ah, ou menm ou panse lè w te pran l ou t al vann li, e sa gen fò onèt menm. Ou sipoze bay moun nan tonbe. Pran l ba li l, ou pa konn nan ki sitiyasyon moun nan ye. M ka pran l, m ka pran l paske se pa nan men m premye m pran l, se pa nan pòch m premye m pran l, m ka pran l. Tèt chaje, mwen byen renmen la. Bon kounye a kòm ou konn kay la ou ka vini lè ou vle paske n ap pale pale nou jan n vle pa gen granmoun ki pral vin kouri nan tèt nou di nou menm jan manmi te konn fè a. Oh wi, depi n ap pale fò n ap kase kout ri manmi se oh mademwazèl sesi sela men kounye a non nou ka. Bay bay sa ankò ya sa fini. An palan de sa, kòman ye a lekòl la? Lekòl la la, ou konnen. Devwa yo k ap ba nou pwoblèm. E, ou pa janm wè demwazèl yo rele Jemina? Non, m pa nan sèk ti dam sa, m pa wè l, m pa nan sèk li. Manmzè gen kran wi, l gen moun sou li wi. Si l gen kran. Bon, fè avè l fè m tou paske mwen m santi m plis alèz mwen menm. Ay, tèt chaje. Oh. Oh, bebe. Yayou. Oh, bebe, to, kòman ou ye? Kòman fòm ou? Mwen trè byen, ou menm? Ah, m kontan. Ou pase wè nou? Enhen. Ok. M wè demwazèl la ban m vag mwen, mwen oblije fè yon pase. E pa vre non, pa tout Non, tout konnen bagay yo. Depi lekòl fèmen, pa gen baz. Non, Se pou sa nou bagay yo. Apre sa, tout bagay anfòm? Wi, gras a Dye, tout bagay anfòm. Mwen, m ap kite nou pale ti koze fanm nou, m ap fè yon soti deyò. Non, m ap deyò la, m ap rive, m ap vini. Ok, dakò. Dakò, wi. Dakò, Gaël? Dakò, bebe, n ap pale. Ok. Ah, kounya se ou panse sa ka fòge nonm nan? Non, m ka pran. Defwa nou mande pou fè bras, defwa tou fòk ou ede moun, fòk ou onèt, e sa k pale de poutèt ou pa konn ki kote w ap tonbe, ou pa jwenn ap pase mizè la. Kisa k di m nou fin gen yon bòlèt koz nan fè enbesil w al boule fich Non, e pa sa. E tout bagay mal ou fè, e sa k mande w. Non, m tou gade kòman bras la, e m tou bras la ki pa bon pou mwen menm, hein. E la ya pa bon pou mwen, gade kòman mwen jwenn yon bras ou fè m pèdi bras la menm. Mwen renmen demwazèl la li yon moun ki trè onèt, li tèlman pale avè m byen, menm nimewo li gentan ban mwen. Si w fache sa yon nimewo. Ah, monchè ou mèt ale nèg, ou mèt ale. M te pou gentan ale deja la. Gad kòman m jwenn yon bras nèg la fè m pèdi bras la. Nèg sa yo, kote m jwenn a nèg sa yo? Nèg la ya pa menm bon pou mwen, nèg la fè m pèdi bras la. Ah, m pa ka konprann nèg sa yo. Oh, David. Oh, patwon. Sa gen la? Ou konnen nèg la yo menm. Nou nan koze. Bagay anfòm? Nou trankil yo. Oh, m byen kontan sa wi. E, li fè chalè, m pa rantre non. Non, wè, nou ka pran la wi. Men m panse w pa la wi menm. Non, m pa, m toujou la, m pa soti jodi semèn. Ah, ok, ok. Ok? M konprann. Apre sa, di m kòman bagay yo ye nan tout bagay anfòm? Monchè, nou la nou trankil menm. Oh, m byen kontan, m byen kontan. Ou poze w, w ap fè jènjan menm. Konnen bagay. Ou rele sou kò a. Wi sa. E pandan w ap di sa a tou menm, ou konnen dènyèman jan m te vin kote w la, ou konnen m manke antrave m. Pa di m. Monchè, ou t ap pale m de tifi a lè w te voye mesaj yo ban m. Ou te di w ap voye mesaj yo ban m? Wi, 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 wi. Mwen, m rive lakay la, m annik kite telefòn mwen la la. Ou konnen lè w voye mesaj yo, Tina annik ouvè mesaj yo, l gade. Ah ah! Sa kòmanse fè bri, pale anpil. E lè m vin gade, m wè e ou menm, m di l, bon, ou pa menm gade ki non k voye ba yo. Lè sa l wè e ou menm, epi wè l vin kalme mwen. Ah men, manzè jalou twòp mezanmi, bon jalou moun ap fè jalou a depase. Konnen kòman medam yo ye de nos jours menm. E apre sa, tout bagay soti byen? Apre sa, lè l vin wè e ou menm, bagay, li mande m eskize, epi m cool, konnen e fi. Ah ok, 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 m byen kontan sa wi. Apre sa, ou pa di m si w t al kot granmoun yo, kòman bagay yo te ye? Monchè, jiskaprezan m pa ale. M pa ale men fò m di w bagay yo ap mache trè byen. Pas malgre bagay la, jan ka a prezante a se kòmsi m santi m nan yon pyèj. Paske ou konnen, e li pa t ko fin peye lekòl la, bagay sa yo. Epi dènyèman yo voye l tounen pou kòb lekòl. M pa konn kisa m fè. M t ap vin tcheke w, epi pandan m ap pase nan zòn pi ba, epi. M rankontre yon dam. Dam nan di m, m mande l si pa gen travay bagay sa yo li te ka ede m epi li di m konsa li gen yon ti travay anndan lakay li. M antre, dam sa kòmanse ap gade m yon jan ou menm. E, fèt atansyon wi papa, ou gen madanm. Dam sa ap gade m yon jan bagay epi li ban m bouche yon tiyo k t ap bay yon dlo nan kizin nan. Apre sa, lè m fini, li mande m ki bò m rete nan, ba l enfòmasyon an, li ban m kòb lekòl la, li prete m kòb. Ah! Fi sa vide lajan sou mwen, m sezi mwen. Ah bon, tout bagay yo regle. Wi, m peye lekòl la, m pa ret anba ankò non. Kote w rete kounye a? Oh, m al rete nan pi devan kafou a. Bon, ta montre m kay ou mezanmi. Ah, e pou sa m vin la monchè, m ap mennen w lakay la. Enben pa gen pwoblèm non. Tout bagay chanje kounye a monchè. Ou prale kounye a menm? Non, paske m gon bagay m pral regle. M kite Tina lakay la avèk Gayou, Gayou te vin wè l, m kite yo, li pa menm konn kote m ale. Kounye a m ap retounen, genlè m ap revin chèche w pou al konn kay la. Enben nou pa gen pwoblèm non, m ap tann ou wi, m toujou la. Non, pa gen pwoblèm. Bon jou dimanch pou nou jwenn pou nou ka fè ti pale paske. Non, pa gen pwoblèm. M ap tcheke w. Pa gen nan jou lasemèn. Pa gen pwoblèm. Kèlkeswa sa k gen, m ap tcheke w menm. Epi fòk ou al lakay la tou pou nou ka pale plis, ou konnen bagay yo. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm baz. Enben ok. Enben m lage. Ou genlè pa rete non? Non. Enben lage non. Pa gen pwoblèm. N ap toujou wè? Ok. Dakò, dakò. Epi m pa prete non. Oh, bon bonè konsa ou gentan prale? M prale paske mwen te bezwen konn kay la. Kounye a n ap wè plis, n ap wè pi. Pi souvan, wè, paske ou konn kay la, epi yo pa mal konn di m nan. Ok. M byen kontan ou te Mwen menm, m byen kontan. M byen kontan wè kay la. Kounya n ap wè pi souvan. Bye bye. Bye bye. Bebe.